all depann de kilè w ap gade videyo sa. Ok, chanèl sa nou kreye kote ke w ap kapab dekouvri anpil aplikasyon ke w pa t janm panse sa li te ka fè. E sa fè nou bay chanèl la non sa, Teknik ou pa t konnen. Sa vle di ke anpil bagay ki pral rive sou chanèl sa. Si ou menm ou pa ta vle pèdi, pa bliye abòne ak chanèl la pou tout fwa nou lage yon videyo pou ka resevwa l sou notifikasyon. Depi w aktive notifikasyon an, depi videyo a lage, epi YouTube ap tou transfere l pou ou. Pa gen pwoblèm. Avan nou kòmanse pou videyo a, n ap prezante w chanèl sa ankò. N ap di w byenveni avèk nou e konsa tou w ap kapab ede nou avanse. Pa gen pwoblèm. Videyo m pote pou nou jodi a se yon videyo kote ke nou pral kreye yon avata. Kisa k avata? Avata vle di se kòmsi yon ti komik ou kapab kreye, ou ka fè mòd jan ou vle. Pa gen pwoblèm. Nou pral bezwen 2 aplikasyon sèlman pou nou kapab travay sou sa. E avan nou kòmanse videyo a, ankò yon fwa, n ap mande w pataje videyo a, pataje avèk zanmi, fanmi. E n ap pote anpil videyo pou ou. Bonswa tout moun, menm jan ke nou te di l la, nou te di nou t ap pote tout detay pou ou kòman w kapab kreye avata e fè avata a pale. Nou p ap twò dire, ann ale pou videyo a. Premyèman, nou prale sou Play Store. N ap chache sou Play Store. Kounya lè nou rive, n ap klike sou Play Store. Kounya la a, n ap wè mwen gentan t ap fè rechèch la, aplikasyon an moute. Kounya ou prale sou enstale. Kounya w ap enstale aplikasyon an. Men lè aplikasyon fin enstale, kounya yo pral mande pou mete kont email ou oubyen ou kapab kreye yon kont email. N ap tann li mache. Ok, kounya nou prale nan ouvri. Kounya la y ap mande nou èske nou mèt kontinye kon Snapchat. Kounya mwen pito kreye yon kont email pito, dekwa ke pou nou ka moutre w tout detay. La yo mande dat anivèsè, ou ka mete whatever dat, pa egzanp sa. La yo mande w yon email, ou ka mete whatever email ou ta vle mete. Aprè la m mete yon fo non la. Ok. Yo di email la gentan itilize pou mete yon lòt. Pa egzanp, ban m mete Ayiti. Ayiti cheri. M pa dwe kite espas la. Ok. Bon, n ap wè kounya yo ban m pase. La yo mande nou èske se yon fi oubyen yon gason. Pou mwen menm m ap pran yon gason paske se yon gason m ye. Men ou menm ki fi, w ap chwazi fi. Kounya w ap chwazi gason. Kounya lè l fin moute, kounya w pral chwazi ki koulè ou ta vle mete. Ban m chwazi sa. M chwazi koulè sa. Ban m wè sa. Ok. Kounya ou prale la. Kounya yo mande w ki koulè cheve ou ta vle mete. Pa egzanp, m kite l la. Kounya la yo mande w ki stil de cheve ou ta vle mete. Ban m mete la. Ok, kounya l ap kreye avata. Pati sa yo mande w kijan de fòm cheve, tratamento de cabelo. A yo mande w ki jan de fòm cheve ou ta vle mete l. Bon, m kite l la. La yo pale w de pelos no rosto. La yo mande fòm vizaj ou, kòman w ta vle l ye. Bon, mwen m kite pa m nan la. M prefere sa, menm si ke m pa gen bab. Ok. Kisa ankò? Kounye a n ale la. La yo mande w koulè bab la, ki koulè w ta vle kite l. Ban m eseye mete l la. Ok. La yo mande w fòm zye w, kijan w ta vle pou zye w ye. N ap gade l ap plen fonksyon. Kòm m pa vle pou videyo a dire, n ap prese rapid. La yo mande w tamanho, tamanho yo mande w fòm mezi zye w. La yo mande espas w ap kite nan zye a, yo mande tit de chapo. Kounya sa w ap fè, ou prale nan salva. Lè w fin fè tout pati sa yo, kounya ou prale nan salva. N ap raple w gen toujou sa yo tout se fòm ke ou ta vle mete a, boca, bouch, orelha, sa vle zòrèy. Sa vle di ou menm vizaj ou gen ti mak tak. La a tout se pou li. N ap gade la. N ap gade si ou gen min nan fon. Sa a tout se pou li. N ap gade anba je w, si anba je w gen ti tak bagay. N ap swiv sa yo, tout se pou li. La ankò, n ap gade ki gwòsè w ye. La ankò, yo mande koulè, blouz, rad pou abiye. Sa yo tout se pati ke w kapab mete w. N ap gade la plen opsyon ke w kapab itilize. Kòm nou pa prese pou videyo a pa dire anpil. M ap chwazi sa, ok. E sosyal. Kote soulye. Ok. Kounya, lè nou fin pase etap sa, kounya nou prale anlè a, n ap wè kote ki make concluir a, n ap klike sou li. Kounya la yo di w montre para. M pral montre nou. Non, e pa la. La a n ap wè tout tip de avata kreye. Pa bliye non di sa se avata. Men nou pral montre w aplikasyon pou fè avata pale. Trè senp. Kounye a n ap tounen. Nou prale sou Play Store. Nou prale sou Play Store. Kite m mete non aplikasyon an. N ap wè la. Lè m klike la, n ap wè li gentan moute. Sa a se aplikasyon sa. Olá, este é o SpeedPic. Com este aplicativo, você vai fazer. Kounye a, n ap wè la m te gentan fè tout eta yo deja. Ok. Nou prale m wè si sa pral fèt. Ok. Kounye a, lè w antre nan aplikasyon an, li moute opsyon sa. La ou kapab ekri tèks pou li pale an ban mwen. Tèks. sa l kapab tradui an lang ou vle a, sa se lang sa. Ok. La ou kapab chwazi, la ou kapab chwazi pèsonaj la ki pou pale a. N ap gade premye a se Ricardo, dezyèm se Victor, twazyèm nan se Cristiano, katriyèm nan se Inez. N ap gade peyi, tout se peyi ou kapab chwazi an lang ou vle voye la. Ann chwazi pòtigè a, m ap chwazi yon fi. Ok, ban mwen. Dèske l pa pale konnen mikwofòn nan se yon mikwofòn pou kapab grave videyo. Ok. Solisyon an men ni. N ap wè la, lè m klike la nan ti mikwofòn sa anlè a. Lè w klike la, kounye a l pral ba w opsyon sa. La nou wè l make, clica aqui para gravação. Kounye a n ap klike sou li. Epi depi w wè l ap pale konsa, vle di ke l ap mache, ou mèt pale. So, si se sou lòt telefòn ta fè n t ap grave, n t ap moutre nou kòman l t ap ye. Kounye a, n ap wè la l ap mache la, minit la ap mache. M pa konn si l ap grave l, petèt mikwofòn nan kapab pa grave l. Ok, kounye a ann eseye silans, n ap stop li. Mesaj la gentan anrejistre. M pa konn si mesaj la soti. Ban m eseye tire mikwofòn nan mwen. So, si se sou lòt telefòn ta fè n t ap grave, n t ap. Ok, mesaj la soti. N ap gade ti linèt sa avèk ti bab sa ki fèt tankou yon imaj, n ap klike sou li. La nou kapab chanje vwa, nou kapab voye l whatever vwa nou ta vle voye la. N ap chanje l. E m kwè n ap eseye fè sa nan pa nou, n ap kite pa m nan sou K20. Epi w play li. Epi l ap mache. Ou kapab chwazi whatever vwa. Kounye a nou prale nan rejistrasyon. Kounye a nou pral fè rejistre a. Kounye a nou avèk sa, kounye a nou pral fè avata pale. Ok. Ap di bonswa avè Ayiti, bonswa avèk tout konpatriyòt nou yo, sa k aletranje, sa k Ayiti, yon gwo salitasyon avèk nou tout. Jenès la, nou voye salye w. Pa gen pwoblèm, gravasyon fini. Kounye a nou prale la kote ki make addicionar face la. Kounye a n ap klike sou li. Kounye a l pral bay yon ti reklam, kounye a n ap tann. Bon ok, li pa bay reklam, li deja monte. Kounye a la, nou pral fè l pale, n ap wè la se Donald Trump. Ann eseye play li pou li fala, fala vle di pale, n ap gade la, n ap wè fala. N ap klike sou li. Kounye a nou pral fè rejistre a, kounye a nou avèk sa kounye a nou pral fè avata pale. Ok, ap di bonswa avè Ayiti, bonswa avèk tout konpatriyòt nou yo, sa k aletranje, sa k Ayiti, yon gwo salitasyon avèk nou tout. Jenès la, nou voye salye w. Pa gen pwoblèm. Ok. La a, n ap gade ti pwen anlè sa a ki vle di mudar face. Sa vle di kote ou kapab chanje imaj. Ok. Kounye a, sa m dwe fè? Kounye a, m prale nan galeri. Kounye a, lè m ale nan galeri, n ap wè aplikasyon m te kreye avata. Kounye a, n ap klike sou li. E la, nou pral chwazi avata ki pral pale a. N ap chwazi youn ki nan stil jan nou wè Donald Trump lan ye a. Ok. Ann kontinye chache paske yo anpil. Ok. Nou dwe chache youn ki nan fòm jan nou wè Donald Trump ye a. N ap prale touswit pou videyo a pa tèlman long anpil. Ayisyen silvouplè kòmante. Nou prale nan enrejistrasyon kounye a, nou pral fè extra kounye a nou. Wè kòman avatar. Avèk sa kounye a nou pral fè avatar pale. Ok. Ap di bonswa avè Ayiti, bonswa avèk tout konpatriyòt nou yo, sa k aletranje, sa k Ayiti, yon gwo salitasyon. Ok, nou wè kòman avatar pale. Kounye a pou nou vle anrejistre l nan telefòn nou, n ap prale la kote ki make save, ki menm jan yon kat memwa. N ap klike sou li, epi l ap download. Kounye a nou p ap fin tann li download paske nou pa vle pou l dire anpil. Lè w fin gad videyo sa, pa bliye abòne ak chanèl la e pataje videyo a avèk zanmi, fanmi, paske menm jan n ap ede w pou w ka ede nou tou. Ay nou la, n ap pote anpil videyo pou ou, pou w kapab dekouvri anpil aplikasyon.